Liste de contrôle, se sa nou ka rele tou liste de vérification. Yon liste de vérification, se yon lis ki souvan genyen des étapes à franchir pou reyalize yon but. Donk, a chak fwa ke w reyalize yon etap, ou klike, ou koche, ou tcheke l, ou efase l, oubyen ou make ke dakò, oke, donk li te bon. Chak moun gon fason yo verifye nan lis yo pou yo ka konnen ke yo te pase yon etap, ke etap la byen franchi. Paske gen de fwa, ou gen dwa fè yon etap, men etap la li merite yon revi, fò w revizite li. Donk, ou ka mete yon nòt, ou ka surligner liy lan don koulè diferan. Chak moun gen stil pa yo. Alò, lè w gen yon liste de contrôle, yon liste de vérification, li pèmèt ou atenn bi an ke ou fikse tèt ou a san ou pa bliye anyen, epi se yon outi ki pèmèt ou asire kalite travay ke w ap reyalize a. Donk, nan ka recherche d'emploi, se yon pwojè. Donk, se yon outi, liste de contrôle la, se yon outi ki pèmèt ou asire kalite parkou recherche d'emploi w la.